Se mele n mele nan peyi sa a wi. Tande koze mezanmi. Pétion Jean Pierre Louis. Anba kòd. Anba kòd. Elòj Maxo alyas 54. Anba kòd. Anba kòd. Dorzin Roumel. Anba kòd. Anba kòd. Se yon rezo ke DCPJ demantle e ki pèfeksyone yo nan kesyon friz chofè tibis yo, sa nou rele yas yo, ki asire trajè Pòtoprens-Gonayiv, Pòtoprens-Senmak, Pòtoprens-Miragwàn ak divès lòt zòn, yo ofri yo pou y al fè nenpòt djòb, poutan rive nan yon zòn retire, yo devye machin nan, touye chofè yo, antere yo nenpòt kote nan raje, tankou moun yo pa bezwen, epi al vann machin nan pou ti monnen. Antre yo, gen sa k responsab pou pati ak chofè al touye, gen lòt ki sèvi kòm koutye pou ba yo moun pou yo vann machin yo. Nan ka sa a, lavi moun pa anyen. DCPJ arete w la pou kisa? Pou vol de véhicule ak asasina. Nou vòlè yon veyikil epi nou touye moun nan? E yon sèl veyikil. E pou sa m arete. Hein? Pou sa. Ki veyikil nou vòlè konsa? Ki stil de veyikil? Ki stil de machin? E bis. Bis 2014. Konbyen nou pran deja? Konbyen bis nou pran deja? E 3 m konnen. 3 nou pran? Mwen konnen. Sa nou fè avèk bis sa yo? Y al vann yo. Pale pli fò. N al bay, men moun ki pran l avè m nan al bay moun ki gen randevou pou achte l nan men l. E kot moun sa yo? Kot chofè bis sa yo? E yo genlè. Pale fò, mesye. Wi, yo genlè touye yo lè yo pran. Genlè ou. Kòman? Yo touye yo lè yo pran. Kiyès ki touye yo? Yo. Kiyès ki touye yo? Kiyès ki touye yo? Pétion. Pétion. Pétion touye yo? Pou kont li? Bon, li k tou touye yo. Li menm ak kiyès? Non, se mwen avè l ki vin nan bagay la, men li k tou desann. Ah, nou de k toujou vini? Men misye. Non, li konn twa. Li konn twa. Twa, twazyèm moun nan kiyès li konn? E, li Vagi. Hein? Vagi. Ok, se ou menm, Pétion, men kiyès ki touye a zam nan menm? Pétion. Epi nou pran bis ou yo, n al fè kisa avèk yo? N al bay Thomassin. Kiyès nou bay yo konsa? E m pa gen kontak Pétion, m pa konnen moun. Konbyen de lòt moun yo ki nou touye yo, kote yo ye? E, youn Tomazo, gen yon moun ki te mouri Tomazo avèk youn Klèsin bò Lameday. Sa, e konbyen tan moun sa yo gen depi yo mouri? Yo mouri lontan? Non, sa pa gen 2 mwa anviwon. Nou antere moun sa yo? Non, nou pa antere yo. Annik touye yo epi lage yo nan lari. Epi nou pran bis yo. Men konbyen nou vann bis sa yo lè n ap vini? E se Pétion k tou gen kon m touche 2000 dola. 2000 dola? M gen kontak moun yo. 2000 dola ameriken nou jwenn? Wi, paske chofè m ye. Depi kilè n ap fè bagay sa? Bon, se mwa, 2 mwa anviwon, se mwa sa yo rele m nan bagay. Kounye a la, nou vin nan zòn Ti Tanyen an la pou n moutre ou ki kote nou te touye moun nan? Wi. E zam nan, kiyès ki genyen l? Pétion. Ki zam li ye? Epi li tonbe anba la? Wi, li pase bò la. Ok. Nou konbyen te la lè yo t ap tire l la? E se te mwen menm a mesye, mwen menm mwen te nan machin, m tande koto koto. Men kiyès ki te tire la? Mesye. Ou pa konn non chofè a? Chofè ki te mouri an? E, m t ap pale avè l, li gen yon non li te bay, m bliye non. Ok. Men sa nou te di nou t ap vin fè avè l nan zòn nan la ki fè n te ka mennen l la menm? E, nou di l nan ba l yon djòb, li pral chèche de twa etranje. Ki kote? E Sodo. Oh, epi an arivan, epi la, nou just tou antre avè l la? Wi, nan wout la la. Ok. Nou pa t gen lòt machin la avè nou? Wi. Konbyen nèg nou tire la deja? Nou pa tire lòt moun la. E lòt moun yo, kote nou tire yo? E chak pozisyon yo fè machin yo. Ki gen lè gen sa pase. Sa w vin fè la? Kòman zòn sa rele menm? E se la nou te touye moun yo vin lage? Wi. Se la te tire sa. Konbyen moun nou touye la deja? La misye kanpe n tire l? Konbyen kòb yo ba ou aprè chak bis? Chak bis yo bay 5000 dola, nan 5000 dola, nan 5000 dola m gen dwa sòti a. Ki dola? Ameriken. Ou gen dwa sòti a konbyen? M gen dwa sòti a 500 dola, m gen dwa sòti a 1000 dola. Se pa vre. Wi, 1000 dola, non. Pandan 2 mwa, m di, ah bon, kite m la, kite m la. Bon, w ap woule machin lokasyon, ou sòti a 500 dola. Non. E pa di non. Kòmandan, m pa ka, wi, kòmandan, m pa gen manti m pral ba ou la, non. Bon, m gentan nan moman la, m pral ba ou. E ki a ou konn lwe a, ki kòb ou peye? Manti. E ki a ou konn lwe? Kia se yon Kia 2004 li ye, e 60 dola ameriken. Ou lwe l epi ou touche 5, e lòt patnè a di w ou konn fè nenpòt 10 000 dola nan yon bis. Yon bis, 15 000 dola. Kiyès? Non. Kiyès? Non. Mwen fè sa. Moun ki achte l la. Kòb la bay, kòb la bay. Bon m di w, moun ki achte l la, si se sa l achte l konnen se 54 ki fè l. Te arete m de fè ke yon nèg ki te bezwen machin, epi li di m tcheke yon kontak pou li, m tcheke kontak la epi tandis ke se te yon bagay cho li te ye donk yo. Ki machin misye te di w tcheke pou li? Yon bis. Yon bis. Yon bis misye di w tcheke pou li? Men kòman kòman n fè jwenn bis sa pou n bay misye? Bon, mwen m ap di w sa, se yon lòt eleman ki te di m tou li bezwen tcheke yon kontak pou li pou l li gen yon machin pou l vann. Èske w konprann? Donk mwen m mete nèg yo an kontak epi se konsa sa vin rive la. Konbyen kòb misye achte machin sa yo? Anviwon 15 000 dola. 15 000 dola ayisyen? Ameriken. Ankèt lapolis pèmèt yo deja sekestre anviwon 3 ti bis, sa yo jwenn toujou. Yo egzije Pétion Jean Pierre Louis pou l al bay ki bò chofè yo pase. Li te kondwi lapolis nan zòn Titanyen, kote l te tiye 2 nan yo e antere yo tankou endijan. Nan zòn sa la? Ale dousman, ale konsa. E sa m te bezwen. Paske m te di fo pa san la. Ap sòti? Rale, rale. Ok. Non, tèt la pou ka retire. N ap retire youn avan lòt. E sa nou. Tout sa e zo toujou wi. Ey, atansyon. Pran zo sa yo. Zo sa yo, pran Ramon. Non, de zo sa yo k anlè a la. Pran yo, pran yo, pran yo. De zo anlè yo. A on lòt moun wi. Ponyèt la wi. Sa la lontan li. Non, e menm nan, e menm nan, e menm nan. Ponyèt la. Non, non, fè yo vin, voye yo deyò sak la.